Garden and More. Mezanmi, jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral vin la, vin keyi mant sa yo la. Mezanmi, nou wè wotè mant yo. E nou pral, nou gen 3 kalite mant. Nou gen plizyè, nou kwè m gen menm 4 ou 5 diferan kalite mant. Men m pral keyi nan sa yo. E nan 3 diferan kalite mant. Paske pitit fi m, e Kerwin renmen te mant anpil. E m pral keyi mant sa yo jodi a. M pral, m gen pou m rankontre ansanm avè yo. E jodi a se fèt manman, 12 me 2024. Nou vle di Happy Mother's Day avèk tout manman e ki abòne avèk chanèl la e avèk tout manman. Menm lè w pa abòne, menm lè se pase w ap pase w wè videyo sa, nou di Happy Mother's Day avèk ou menm. Wi, ti bonm nan, mezanmi, depi w wè nou gen ti bonm nan, e pa kite pou yo ap grandi, pou yo vin fè flè. Depi yo fè flè, yo pral vin fè grenn. Depi yo fè grenn, grenn sa yo, lè w wè yo tonbe, yo pral tonbe, espesyalman lè lapli tonbe. Van ap voye yo tout kote, y ap vin pran jaden an nèt. E sonje, mezanmi, lè w ap plante ti bonm, konn ki kote w ap plante l, paske ti bonm nan ka pran tout jaden an nèt. E ou gen dwa plante l nan jaden an, ou kontwole l. Ò, si se pa sa, ou ka plante l nan po. Si w ta plante l nan po, e si ou pa ta vle tou pou l pran kontwòl jaden an, kote ou plante l la, fò w make sure ke ou mete po a chita sou yon brik. E pou l, paske depi se atè ou mete l chita, rasin nan ap kouri e pran nan tè a, li pral pete tout kote. Lè fini li bon tou pou keyi ti bonm ou, paske ou wè lè w keyi ti bonm nan li pi bon, e paske lè w ap, ou kite ti bonm nan vin rete, li vin ap fè flè, e li pa gen menm gou lè w fè te a. Ou konprann, ou konnen l gon bon ti gou dous ladan l, e w ap sanse pèdi gou sa a. E sa fè li bon, tank ti bonm nan ap grandi, espesyalman nan prentan, anpil lapli ap tonbe, yo renmen lapli, renmen solèy, l ap grandi anpil, se pou toujou ap kase tèt li, pran pou fè te. E lè fini m pral montre w tou kijan ou ka konsève ti bonm nan nan frijidè w, kisa ou ka fè, ou ka pran yo, keyi yo, mete yo nan frijidè w, e ki ka rete pou 2 a 3 semèn, pafwa jiska 4 semèn menm. Sa vle di lè w fin keyi ti bonm sa, w konnen w gen ti bonm nan frijidè w pou 3 a 4 semèn. Kounye a distans pou l fini, w ap gentan gen lòt ankò pou keyi. Paske depi nou kite ni ti bonm, ni pèsi, whatever, kale, etc. Depi w wè w kite yo, yo bon pou keyi ou pa keyi yo, se di w di plant lan, pou plant lan nan li menm, se di w di l ou fin enjoy li, ou pa bezwen l kontinye travay, li pral fè flè, l ap fè grenn, e depi l fè flè, l fè grenn, gou yo pa menm jan, lè fini tou, depi li fè flè, fè grenn, gen plant yo, tankou kale gen dwa fin fè grenn la, l fè flè, l fè grenn, e ou netwaye li ka kontinye ap ba w kale, men gen plant depi l fin fè grenn, li fini, li pa gen anyen ankò l ap fè. E menm bazilik tou, se menm jan, fò toujou ap kase tèt yo. Menm lè w p ap sèvi avè yo menm jou a, mete yo nan frijidè, m pral montre w kijan pou fè. Herb, mint, pèsi, bazilik, etc. E kijan w ka konsève yo nan frijidè w. Tank y ap grandi, tank w ap kase yo, tank w ap mete yo nan frijidè. Lè fini gen ladan yo tou, tankou ti bonm nan. Pandan sezon sa yo tou, lè summer a, solèy la kòmanse cho deyò a, ou ka pran nan ti bonm nan, ou seche, ou mete yo nan bokal, ou konsève yo. Kounye a lè sezon fredi, ou p ap gen ti bonm nan. Espesyalman pou moun ki nan peyi frèt, ki fè frèt menm jan avè m, ou p ap gen ti bonm nan. Kounye a w ap ka gen e ti bonm sèch pou ka fè te, w ap ka gen herb sèch pou met nan manje, pou met sa w ap met nan smoothie, sa w ap met nan bouyon, sa w ap mete nan diferan kalite bagay. E se poutèt sa, mezanmi, nou plante bagay yo, nou plante yo pou nou ka jwenn yo, pou nou itilize yo pandan yo fresh la, pandan sezon an. Lè sezon an pa la, nou seche. E si gen bagay ou ka friz, ou friz, sa w ka kenn, ou kenn, pou ka gen nan sezon ke e fredi a, nan moman sa, ou p ap ka fè jaden, men w ap gen sa w te plante pandan summer a. E sa fè l bon pou nou fè anpil, e plante anpil bagay, anpil, anpil herb. E nou p ap bezwen al achte nan makèt. Gen moun, mezanmi, ki pa janm achte yon tomat, yon seri de bagay nan makèt, non. Moun ki nan peyi ki fè frèt yo, e sa yo fè, yo manje fresh pandan summer, pandan sezon an. Yo sere pandan sezon fredi a, e pou yo pa al achte yon seri de bagay nan makèt. Paske sa yo genyen, yo grandi l, yo konn sa yo met ladan l, li fresh. Ou konprann? Sa y ap achte nan makèt la, pa konn sa yo met ladan l, ou konprann? Tout kalite bagay ladan l ki pa bon pou nou, pou kò a. E lè fini tou, ti bonm nan tou, e li bon pou kò ou. Mezanmi, m gen pou m fè yon videyo, yon te ti bonm pou m di nou ki vitamin li genyen, poukisa ti bonm nan bon pou nou. Ayiti, m sonje lè m t ap leve, yo konn di ti bonm se lè moun akouche ou bwè l. E non, ti bonm se yon te ou ka bwè chak jou. Chak jou ou ka bwè ti bonm, li bon pou kò anpil. Se pa moun sèlman k akouche ki bwè l, e sa m te konn tande Ayiti. E sa fè gen diferan kalite ti bonm. Gen 5 kalite ti bonm la. E 7 mwen te gen, gen 2, non, m gen plis ke 5, paske m kwè ane sa m achte 2 nan kowap. M gen plis ke 5. M gen 1, 2, 3, m gen 3 nan lòt bò a fè 6. M achte 2, 8 kalite ti bonm m gen kounya. E pa 5, 8 kalite ti bonm, paske gen 2 m achte ane sa. Mwen plante. Men èb, mwen chaje diferan kalite èb. E sa fè m ankouraje nou achte èb yo. Pandan summer sa m fè a èb. Mwen pran yo, m seche yo. Epi gen machin ou ka achte pou dehydrated yo. Kounya pou fè sa. E pandan summer a tou, m ap vin avèk, m gon machin la, m ap pral tcheke. Olye m seche yo, gen anpil bagay seche m konn seche yo. M p ap seche ankò, m pral achte machin nan. E kote mwen ka dehydrated yo. Pi fasil, pi vit, e pou m ka genyen yo pandan tout sezon fredi a. Pandan sezon an, m ap manje yo fresh, men lè fredi m ap genyen yo konsève. Ti bonm, li vrèman bon pou kò a. Se sa k fè m ankouraje w, ou menm ki gen ti bonm nan, pa kite pou l fè flè, pou l just la tankou raje, men ou bezwen pou keyi l. Ou bezwen pou keyi l, e tank w ap keyi l, tank w ap kase tèt li, w ap keyi l, se tank li menm l ap ba w plis randman, l ap grandi plis. M ankouraje w, si w poko plante ti bonm, m ankouraje w pou plante l. Se pa sèl ti bonm sa m pral keyi la. Epi tou, mezanmi, m ap pede e montre nou ti bonm sa. Sèlman se 3 diferan kalite ti bonm mwen pral keyi la. Sa li menm, yo rele li an anglè lemon balm. Men an kreyòl, nou rele l melis. Mwen gen 2 lòt ankò m pral montre nou, m pral keyi. M ankouraje nou plante ti bonm. E paske ti bonm nan li bon anpil, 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 anpil. Li bon pou kò nou. Pa kite yo monte wo, mwen di nou sa deja. Depi yo grandi twò wo, yo vin fè flè, yo p ap gen menm gou ankò. M ankouraje w, e pran ti tan, al keyi ti bonm ou, e m ap montre w kijan pou konsève l pou 3, 4 semèn. M konnen espesyalman nan Etazini, nou konnen kijan tan an pa fasil, peyi bizi, men pran ti tan pou fè sa, paske li ap bon anpil pou kò a. Sa li menm, lè m ap bagay li, just avèk yon fòs. Ou konnen yon ti jan pi di ki lòt mant yo, ou wè. Sa se dezyèm ti bonm mwen gen la. Bon, m montre nou, m vin keyi la. Ou wè, se konsa ou fè ou kase tèt li. Ou wè? Sa rele chocolate mint. Li rele chocolate mint. Sa se youn nan mant prefere mwen. Mwen renmen l anpil. M gen la, m gen l anba de lòt, m gen l anba de lòt pye bwa. Lè fini m gen l nan po sou dèk la. Chocolate mint. Mwen renmen l anpil, anpil. Lè fini santi bon. Lè fini sonje, mezanmi, mant lan, li pa sèlman bon pou te. Mant lan, ti bonm nan, li bon anpil pou marengwen, ou menm ki gen pwoblèm marengwen. Mwen menm lè w wè summer yo, m konn gen anpil marengwen la. E sa fè sou dèk la, m prèske tout po m met flè ladan yo, m mete ti bonm. E m gen pou m ba nou yon tou sou dèk la, m mete ti bonm nan prèske tout po yo. E poutèt pou l ka, sant lan ka ede nou lè nou chita deyò a pou pouse marengwen yo. Epi ban m montre nou sa la, nou wè sa se yon pye asparagus ki la, nou wè l ap fè grenn. Mant sa li rele sweet mint. Men ni nou wè. M gen l tout kote la. Nou wè li. Sweet mint lan pran tout la. Nou wè raspberry yo. Blackberry yo. Mint lan pran tout la. Nou wè la m gentan keyi mant la deja. Nou ka wè la. Nou wè la kote m koupe tèt yo. Sa se rès mwen vin pran la. Nou wè. Sweet mint. Nou wè m mete yo 3 kalite mant. Chocolate mint, sweet mint avèk lemon balm. Nou wè, kounye a m pral foure l nan bag la. Mete yon lòt bag ankò. Men ni. E menm rafrechi ou ka fè avèk ti bonm nan. Menm rafrechi ou ka fè avè l. Mete l nan smoothie. Ou ka fè diferan bagay avèk ti bonm nan. Ou ka fè soup. Ou mete l ladan l. Ti bonm nan gen anpil vitamin pou kò, li bon anpil. M ankouraje w si ou menm ou pa. Mezanmi m fin keyi ti bonm nan, nou wè. Nou wè sa m gentan pran la yo. Men yo, sa se chocolate mint lan. Sa se sweet mint lan. Sa li menm se melis la, e li menm ki la. M sot keyi yon pakèt ti bonm la mezanmi. E si ou menm, lè w gen ti bonm nan, kite l fè flè, kite l fè grenn, ou pa janm enjoy li, m ankouraje w, tank ti bonm la ap grandi, se tank pou w ap keyi l. Espesyalman lè w nan sezon prentan, ti bonm renmen lapli. Tank l ap pran lapli, li kontan, l ap pran solèy, e tank l ap grandi. E te ti bonm bon anpil mezanmi, pou nou bwè. E lontan m te konn tande se moun ki akouche. E lè moun akouche yo bwè l. E se te yon erè l te ye. E ti bonm, li bon pou bwè chak jou. N ap vin avèk videyo te ti bonm nan pou nou ka ba w plis enfòmasyon de sa. M ankouraje w, si ou menm ou pa t janm plante ti bonm, m ankouraje w al plante l. E si w te plante l tou, w te just kite l la, l ap leve tankou raje. Ou pa t janm okipe w de li menm, ou pa t ba l valè, m ankouraje w pou pran swen l, paske te ti bonm nan l bon pou ou, l bon pou anpil bagay, li bon pou sante nou. Ebyen mwen di mèsi a tout moun ki te prete m tan pou te la ansanm avè nou pandan nou t ap fè videyo ti bonm sa. E pou ou menm, pa bliye ba nou like, pa bliye kite yon kòmantè, fè nou konnen ke e kijan jaden w ye nan moman sa. Èske ou plante ti bonm, si w renmen bwè te ti bonm. E pandan sa tou, m ap tou di nou tou, mwen te gen yon videyo m te fè avan yè, yè 11 me a m te fè, e ka makomè Rosie, m t al ba nou yon tou nan jaden makomè Rosie pou n te ka wè ki kote jaden an ye pou kounya. Si ou menm ou poko wè videyo sa, m ankouraje w al gade l e pou nou wè. E makomè Rosie se moun chak ane e ki fè anpil anpil jaden. Li travay di, li gen e frè, e monkonpè Bèna ki la ki ede l anpil nan jaden an, pitit fi l Bernadine, e yo travay anpil, yo fè anpil, anpil, anpil jaden. E nou ka wè yè m moutre nou. Men nan mwa jen an, si Dye vle, n ap vin avèk yon tou lè jaden an kòmanse e ap grandi plis, e n ap gen makomè Rosie tou ansanm avè nou. M ankouraje w al gade videyo sa. E pa bliye ba nou like, kite yon kòmantè pou nou fè nou konnen kijan jaden w ye. E nou vle di welcome avèk tout new abòne yo. Chak jou nou gen new abòne. Nou vle di w welcome nan fanmi sa, ke Bondye beni w, kache w, fè w gras, ke l kontinye pase avè w nan lòt nivo ou pa t menm panse menm. E pa bliye si ou menm ou toujou pase ou gade videyo yo, men ou pa t janm abòne, e m ap ankouraje w abòne, paske lè w abòne, e chak lè nou gen yon new video ki upload, w ap jwenn notifikasyon an. Mezanmi, rete a la paix de Dieu, Bondye beni nou tout. Mwen renmen nou, pa bliye Jezi renmen w plis. Pa bliye mezanmi, Jezi pa lwen retounen. Si w genyen l deja, m ankouraje w kenbe l fò. Si w pa ko genyen l, m ankouraje w pou w kouri vin pran l, kouri vin goute l, kouri vin asepte l, ou p ap regrèt. Pa gen moun ki pran desizyon pou yo mache ak Kris, pou yo sòti wont. Pa janm gen sa ki fèt. Li pa t fèt dans le passé e li p ap janm fèt. Rete à la paix de Dieu. Peace.